mesye, o. Yè ti nèg lan kenbe menm, menm ke l te kenbe l byen di pou jis kounya m santi men l nan men m toujou. Bonswa manmi. Sa pase? Oh, mwen aprann nou konsa, konn sou fache. Ou fache toujou manmi? An pou ta wè fin granmoun, pou jèn fanm ap vin lonje dwèt nan figi w dèyè bò kalòt, epi se zanmi w yo, se zanmi w yo ye la, jan de limena sa w pran pa. Kòman w te vle m pa fache a? Manmi, èske m te janm rekonèt tifi sa? Ki kote m rekonèt li? Se pa moun m te jwenn, kisa w te vle pou m te fè? Pa konn kilè m ap rewè l ankò non. An men kouman w fache avè m, men w pap pale de afè sa Meli derespektan Melissa te fè a non yè a. Kisa Melissa te fè? An, ou pa sonje sa Melissa te fè a yè lè m t ap pale avè w la? M pa menm wè Melissa menm. Manmi se pa yè menm lan m di w, ou pa sonje ti patnè a m te jwenn nan rivyè a t ap pale avè Melissa a? Ay bay nwè lèd la, bay boukannen m te wè a li t ap pale avè Melissa a. Moun ki frekan pi lèd toujou. Ou gen dwa wè lèd depi gen bon kè. Moun ki frekan pi lèd toujou. Epi kontwole kòman w ap pale, w ap trete moun. M pa vle w trete moun nenpòt jan. Kisa w di m la manmi? Ah Melissa fò nou te respekte vini ak yon nèg nwè tou lèd la vin chita kanpe ap pale avèy la nan fas kay la map pale avèw ou paka koutem si tèlman w fache. Ou gen rezon vre, ou gen rezon. Dayè se papam ki te konn fè w wè byen. Dayè li pa la se sak fè w pa wè byen. Epa w te derespekte m. Manmi gade. Ey, gade! Mete w ajenou la pou mwen, fè rapid. Manmi men. Mete w ajenou. Manmi men. Mete w ajenou la pou mwen, fè rapid. Men, mete w ajenou la. Gade m va frape sa nan tèt. Dja manmi dja, dja. Plake men w nan mi an. Plake men w nan mi an. M ap soti lè m vini pou m vin jwenn ou la. M pa vin jwenn ou la, mwen konn sa m ap fè. M ap fè nou kite frekan, m ap fè nou mwen respekte moun. Mwen m pa menm la lè fini pou map metem ajenou. Papa m te konn metem ajenou, se li menm pou m te tande. Metem ajenou. Ah! Se bon moun sa m mete ajenou a? Sa w gen la? Kòman sa m gen la? Sa w gen la? Man kounye la ou pa respekte m, m mete w ajenou, manman nan vye pou do gentan leve. Mesye o, m pa konprann sa k ap pase m la. Depi lè ti nèg la fin manyen men m, m santi kè m vle bat, m santi m pa nan mwen menm ankò non. M pral eseye sòti deyò m wè si petèt m ta rewè l ankò. Bon, sa w gen, sa w gen w ap radote konsa la? M ap radote konsa, vle di m ap diminye, m ap radote, pa vre? Tande, ban m di w yon bagay. M pi gran ke ou, tande. Deplase la. W ap radote twòp lan zòrèy mwen, deplase la. M ap di manman m sa, e pa sa non m ap di manman m sa, konnen w pa respekte m. Baton, baton. Ban m di w yon bagay, m ap mete w ajenou pou frekansite w fè sa m alò ou demoute w lè l vire w tounen ankò. Ba baton te, baton te pran poko anyen non, ou ka retounen pran ankò. Men m te konn baton men m pa t fè m plake nan men tankou krapo. Deplase la pou m pa fè m deplase la. Ok, pase w pi gwo vin M ap fè w respekte. Bay non. Bay. Men, ban m bout bout bagay la la. Deplase non. Epi m ap tann pou manman m vini pou l di sa. M ap tann manman m vini pou l di sa. Pou sa m ap fè w. Wè jodi a, se mwen k ap bat ou, se pa manman m. M ap pile w. Sa si mwen lè m ap di w ap wè, w ap wè sa w ap fè m ap fè w. M ap met plis sa se genyen. Fè m wè l ankò wi silvouplè. Kèt, manman m gen inèdtan la li soti la, sa vle di m t ap rete inèdtan la. M te ajenou. Wi, byen li byen. Oh! Kèt, men manman m. Bon, ki moun ki met bagay sa la? Moun sa pa ka met bagay la nan yon lòt kote pou m pa met bagay de mon kote. Kounye a kòmsi li rete ajenou, kòmsi li rete ajenou vre. E pran kòb nan bous lan, ale nan makèt lan, achte yon ji pote pou mwen kounye a. Ou ale ou pa janm tounen. Lè w vini wa di m kòb lan te pèdi. Ou mèt leve wi. Kot bous la? Remete w ajenou ankò. M toujou aprann ou lè ke m mete w ajenou, m leve pou di m sa mèsi manman, m pap fè sa ankò. Leve al pran kòb la nan bous lan. Al pran kòb la nan bous la. Mèsi manman. Wa refè sa ankò tande. nèg ki te menm nan. Mèsi Bondye, ou fè m wè l. Sa w ta dwe fè la? Kòman w ye? Pa pi mal, non. Ah, se mwen te manke. Ou te manke m respè konsa, ou t ape bat manman m lan. Ah, ou konnen yon moun ki te bon kote, m pa t konnen se te manman w ye. Wè, mwen, se yon gwo bagay m pa konnen mwen se yon bagay majik ou genyen ladan l. Se jis mwen timoun nan. Li pa gen majik non, cheri. Se ke w t ape manke manman m respè, m pa santi moun manke m respè non. Depi lè m manke w? Bon, pou dat sa, m voye Tchouki, Tchouki pa ale, pa janm tounen. Chak lè w voye fon komisyon, e pa li k ap pote bon rezilta ba ou. M ta renmen konnen lè l al nan lari a lè konsa, kisa l al regle? Kisa l ap fè? Kisa ki enterese l nan lari an konsa? M ap tann li vini. Wè? Kouman w wè a? Ou te di m te anvi wè w pou sa? Bon, wè pou m pa manke w respè la, m pito ale paske ou gentan deranje m la. Bon, jodi a priye m priye Bondye pou m te ka wè w. Ou gentan gate san m la wi. Kòman w gate san w la? Di m, pou m jwenn m fè jwenn avè w. Oh, pa di sa monchè. Men sa pa gen ou, menm nimewo w pa vle ou pa ban mwen. Pou m ba w nimewo? Nimewo. M pa kwè sa posib non. M fidèl epi m renmen madanm mwen. Ou gen madanm? Ya. Madanm? Ki kote m jwenn madanm sa? Nan tan sa yo. Si tèlman lanmou te fasil konsa. Bon, bon ou menm jèn gason sa, kote w te ye? Man! Kòb la pèdi wi. Kisa w di m? Chak lè m voye w pa janm ka pote rezilta. Gade, m ap pase sou fyèl ou la, w ap ban m kòb la m te voye w achte a. M pa ka voye w achte yon kòb, achte yon bagay pou mwen, yon ji pou mwen, ou pran kòb la pou di m li pèdi. M voye w premye fwa l pèdi, m voye w dezyèm fwa l pèdi, yon twazyèm fwa l pèdi, ou pral ban m kòb la. Ou pa di m sa w ta pou regle nan lari a lè m voye w. Manmi! Manmi kisa? Pèdi l pèdi wi man! Si papa w te konn je gason sa, papa fò m vire w mwen sou pa ni fimen ni bwè, ni bwè. Mwen manmi! Gen dwa nan, sou pa nan jwa aza. Mwen manmi! Gen dwa nan so jete kòb la. Ras papa w ye. Ras kote fanm nan, ras kote fanm nan, ras kote fanm nan. Pèdi pèdi kòb la wi.